ti track sa. Yeah. E, wi, ann pale. Pandan n ap pale de Kadilak, kisa nou panse de Bedjine? Paske mwen panse gen anpil potansyèl lakay li. Bèl atis. Bedjine, fanm Kadilak la. Wi, kote w jwenn bagay sa? Non, lè tou fanm, alò, pou m rektifye, fanm k ap chante, fanm k ap chante ak Kadilak la. Ok, pale byen, pale byen. Sa vle di, pèsonn p ap vin antrave m la, pa, Èske yo, Kadilak te di w li te di fanm? Non, non, tande, pèsonn p ap vin antrave m, se pa sa m vle di. M vle di fanm k ap chante ak Kadilak la. Monchè, monchè biznis y ap fè. Se biznis y ap fè ansanm. M panse yo byen vann tèt yo. Biznis pa gen. Men kisa w konnen? M panse yo byen vann tèt yo. Mwen menm, bon, mwen menm, yo poko janm deklare yo ke yo ansanm non. Ok. Pou jis kounya, yo di se biznis yo fè ansanm, yo pa gen relasyon antre yo. Pa gen danje. Men gen anpil moun, gen anpil rimè k ap kouri deyò a, ah, de moun sa yo ansanm, de moun sa yo ansanm, mwen, m pa pral di l. Ap toujou, sa m renmen, ap toujou gen rimè paske rimè yo se ede yo mache tou. M pa konn si w konprann. Toutan gen plis rimè, moun bezwen al wè, oh, sa Kadilak, ki nouvo bagay Kadilak avèk Bedjine fè. Lè se de atis sa ap chante gen yon bèl feeling. Non, mwen, manzè gen talan. Anpil talan. Manzè konn chante. M pa vle, paske m wè gen anpil konparezon deyò a. Gen anpil moun k ap konpare li menm ansanm avèk Rutshelle. M panse se enjistis li ye. Tande, tande, tande. Jeff, Haitian Mac, Haitian Mac, Haitian Mac. Mwen menm, m plis renmen Bedjine. Men banm rezon an. Tande, tande, tande. Non, non, non.